Martens Production l ye. M pa gen chen. Te gen yon chen lakay la tèlman l mèg li mouri. M pa konn sa k pase l. Wè m wè w pran plas la. Non, genlè m pral mouri tou wi. An pasan, nou pa bezwen nan fè diskisyon. Kiyès ki ap renmen avè m nan? Ou wè m sanble. Ok, ou pa bezwen di anyen. Ey, w ap tann mwen fin pale. Mèkredi n ap tann ou. W ap tann mwen fin pale. Ansyen Ford 3 pedal, ou wè m sanble ak sa? Ou wè w ka woule m? Ou wè ak de vitryolo w? Pandan m ap pale avè w la la mwen. Po moun dò chire. Tande, tande. Oh! Bon m di w se nan, nan. Po moun dò chire, ou sanble yon dekloke. Nan bagay la m soti. Kounya la. M yon pil papye wi mwen k nan bous sa. Pil papye? E 700 dola ameriken k ladann la wi. 10 goud wi. Vin gade, vin gade. Vin gade. 10 goud. Kot 10 goud la? Vin gade, ou mèt gade. Ou pa wont? 700 dola ameriken k ladann la wi. Si w te gen lajan talè, ou pa t ap mande m lajan pou al manje. M pa t mande w lajan non. Se levanjil n ap bay. Se levanjil n ap bay? Levanjil pa mande pou fè w frèt nan lari non. Pa fè diskisyon. Ti grangou. An pasan, m ta renmen, m ta renmen. Èske m mèt met ajenou nan pye w pou renmen avè m? Met ajenou nan pye m pou kisa? Pou renmen avè m. Pou m renmen avè w? M pa gen èv charite non m ap fè devan legliz. E menm ke m t ap fè charite devan legliz, m pa t ap pran w met nan charit mwen. Monchè, ou sanble machann k ap vann pwason anba lapli. Se sa ou ye. Ou mèt ale. M pa gen pwodwi pou m koke w non. Ou mèt ale. M pa gen kwabosal lakay mwen pou m ta mete w non. Ou pa gen kwabosal lakay ou? Sa w di m? Sa w di m? Pa fè sa cheri. Pa gen kwabosal lakay ou? Tande lè m di w kwabosal. Pa sa. Chet mwen menm wè nèg sa yo frèm gen m fin avèw bay levanjil sa plede vin ban mwen an tout kote m vire bay levanjil nèg sa wap ban mwen frèm. M pa konnen men m pa konn sa wap fè a nèg yo mwen menm nèg la nèg la nève m, m tap pale a frèm donk kesyon de ti fanm m tap pale avèk frèm lan epi misye parèt li antre nan mitan nou tankou tankou van van le nò van le sid m pa konnen epi li vin li vin nèg la vin nève moun m oblije leve mèt la. Monchè m pap rete non papa. M prese papa paske nèg sa yo tèlman nèvan papa si m kwaze a nèg sa yo mwen li pa bon mwen avè yo non papa. Nèg sa yo ap fè w fou wi. Ah okipe nèg yo papa. E mwen pa pakèt moun fou yo ye menm. Okipe nèg yo. Nèg sa yo mesye tout kote yo pase yap pale de yo levanjil levanjil mwen menm kot stardens pou m prale papa pou banm yon ti mouchwa m gen pwen disparèt tou papa. Tande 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 ou pa bezwen rive jiske la non tanpri. Pa fout rans avè m. Pa fout rans avè m. M sanlè te byen. Pa fout rans avè m. M pa mande mal pou ou non, sa k anpeche m? Ou ta mande mal pou mwen? W a rive anba y ap M pa mande mal pou ou. Wi a touye w. Sa k anpeche m a renmen avè w? Ti grangou. M a renmen avè w, m a moutre w de Souf risken, souf kanni, souf kout. Sa k fè m pa remèt li kou sa? Èske mouda ki bay mwen konsa? Men l gen mouda! Oh, li ban m yon kout pwen la. M deja poko manje kounya la vin tire kou sou mwen. M deja poko manje. Dirijan, dirijan, m ap jwenn avè w, m ap jwenn avè w, m ap jwenn avè w. M anvi pastè, hehehe. Dekouvèti. Letènèl bezwen w frè m. Letènèl ap chèche w sè m. Poukisa ou pa vini jwenn li? Letènèl bezwen ou frè m. Letènèl bezwen ou. Si m pa twonpe m, anba linèt sa se frè Jimmy. Bonswa frè Jimmy. Bonswa frè Kenslor. Kijan w ye nan Letènèl menm? Èske m te kapab di m byen? M pa tèlman fin twò nòmal, men anfèt m te kapab di m byen, m byen. E pa ou te ka anfèt di non. Depi w nan Letènèl pa gen mal. M panse ke ou trè byen. Paske depi w nan Letènèl, se trè byen ki pale. Poukisa w di m trè byen? Paske ou kote ki gen lasante, ki gen lajwa, ki gen lapè a. Ou konn sa k pase? Ki sa k pase, frè Jimmy? Monchè, e, lè ou te konvèti m nan, m panse bagay la e bon l t ap pi bon ke sa. Anyen pa janm mache. E anplis ankò, m pa gen kòb pou m achte rad pou m al legliz. Frè Jimmy! E m vin raple m, e se yon lòt patnè ki te preche m levanjil la, ki te yon ti jan pi nòmal. Fason l preche m li an, li preche l diferan ansanm avèk ou menm. Ok. Tout moun preche levanjil la fason Letènèl voye yo bay mesaj la sou tè sa. Men ban m di w yon bagay frè Jimmy. Ou di w panse sa se miyò li t ap miyò. Nan ki kontèks ou di w panse sa se miyò li t ap miyò a frè Jimmy? Nan. Nòmalman, m panse m t ap fè lajan, epi tou m t ap achte rad met sou mwen, pil frèch bagay pou m mache legliz. Epi non sèlman sa, lè m rive legliz la tou, m panse kòmsi yo te ka akeyi m yon lòt fason, epi, bon, nòmalman, mwen, m te kapab di m fè legliz pa m nan, bay Dexter. Dexter, legliz Dexter a pi bon. Jimmy. Si lè w ap preche levanjil la, w ap di plip plip! He he! Skouu! Levanjil li ye! Frè Jimmy, li pa pi bon? Frè Jimmy, ban m di w bagay, ban m di w bagay, frè Jimmy. Lè w tande pawòl la di konsa, lè ke ou vin jwenn Letènèl, ou vin yon moun nouvo a, se pa konsa moun nouvo a non, frè Jimmy. Pa atache w avèk anyen de nouvo ki nan mond sa, men atache w avèk pawòl Letènèl la. Pawòl Letènèl la pa janm gen okenn modifikasyon ladan l ki vin nouvo. Se poutèt sa l di tout sa k gen sou tè sa ap pase, men pawòl mwen an ap toujou rete la. Pli hey! Ou wè l pi nòmal? Frè Jimmy, frè Jimmy, frè Jimmy, frè Jimmy, frè Jimmy. Ou wè transfòmasyon Letènèl bezwen fè nan ou a? Ou pa bay l, ou pa mete w nan pozisyon pou Letènèl fè transfòmasyon l vle fè anndan w nan, frè Jimmy. M kòmanse pa ka tande w ankò, Kenslove. Frè Kenslove, silvouplè, m kòmanse pa ka tande w ankò. Se vre wi, wap bay nèg la sak bon wi, ou di nèg la men sa w gen, men sa w gen, lap di w men sa, men sa, men sa. Oh, mon frè kòman w ye la? Nou anfòm wi. Ah, depi w wè sa wap sòti jodi a? Ki bò sa frè m? Se yon ti mache map fè, m te chita avèk yon frè m, epi te gen yon frè ki te met yon chemiz nwa. Misye tap bay levanjil la, misye te fin ba nou levanjil la, epi frè m nan tap fè rebèl, li pat vle pran l. Ok, èske w asepte Jezi deja? Paske wap preche levanjil la ou pa di skouu, ou pa di pli hey, ou pa di pli Èske w wè sa yo se bagay ki atache avèk Letènèl? Se bagay Letènèl ki pou Letènèl yo ye? Frè m, se menm, tande, se menm bagay sa lè m t ap preche w la m te di w. Dyab la di li menm li pa pral boule pou kò l. L ap fè tout sa ki posib pou l kapab vin jwenn moun ki pou al boule ansanm avè l. Ok, frè Kenslove, ou konn sa k pase? Preche m levanjil la, en, kòmsi m te kapab di, pli hey! Amèn! Frap! Kèt, m te kapab di, non m p ap di sa non paske ou se yon frè Men, ban m di w, ban m di w yon bagay. M te kapab di si w preche m levanjil la ou di m pli hey! Levanjil. Ou kòmsi ou di m, skou! Skou! Epi lè fini di m pou m pran levanjil la an bèt! Men, ban m di w, An gwo bout bèt. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay frè. Mwen menm, m pa ka sèvitè de Letènèl, sèvitè de Bondye, pou ke mwen ta itilize lòt dye yo. Mwen menm se sèvitè Bondye, men pou m ta itilize lòt dye yo frè m. M pa t ap janm ka konsa, paske mwen se yon anvwaye de Letènèl. Ou menm sa w ye, a vle di lòt patnè a k preche levanjil konsa, li pi bon ke w oubyen w pi bon ke li? M pa di sa, m pa la pou m jije pèsonn sou tè sa. Frè m, m asepte Jezi deja wi. Men, le problème qui se pose, c'est que m te chite. Se sa fè m te sòti. Men ou konnen, chite pa chite, ou konn nan dènye tan sa, pa gen anyen Bondye pa ka fè. Ou menm ki deyò a, ou dwe vin renmèt Jezi lavi w. M te remèt Jezi lavi m. Men m te vin chite, se pa fòt mwen menn. Se pa fòt mwen. Ok, ok, ann kite sa. Hen, sa pase. Kot madanm ou? Monchè, sa fè lontan m pa wè madanm mwen non menn. An an, gade yon nèg ki gen fanm. Sa pase. Hey! Ebyen, ou pa gen fanm non frè m. Depi w gen lontan ou pa wè madanm ou, pa konn se pa blòdè k ap manje madanm ou. Bon, ou sanse pa gen fanm. Non men li te vin pati, men pa fòt mwen. Li te vin pati. Konbyen, ok, konbyen tan madanm ou gen deyò depi l pati? Sa ka, li ka gen yon mwa la. Yon mwa? Wi, wi. Men m fenk pase anlè a la, m wè madanm ou ki chita yon blòdè y ap bo. Sa w di m la? An, madanm ou. E pa madanm pa m non. On sèl bagay, pa di se mwen k di w sa non. Pa di se mwen k di w sa. Ta swete ke ou li Bib yo frè m. Ou tande mesaj pawòl Bondye yo pou kapab fè transfòmasyon anndan w, pou kapab ouvri je w, pou kapab wè kote ou a ou vrèman nan yon tenèb. Pa bliye ke ou ase jèn nan levanjil la frè m. Ou pap konprann lè moun nan di w ke jan l ap ba w levanjil lan. Paske Bondye di nan dènye tan, w ap gen moun k ap preche agoch adwat k ap di menm la, menm la, menm la, pa m pi bon, pa m pi bon. Baz eskize tande men, ou fè tèt mwen ap fè m mal. Men, jan patnè a te preche m levanjil la, m te gentan asepte ansanm avè l nan legliz pa l la m prale. Plip plip. Frè Jimmy, Frè Jimmy, Plip plip. Frè Jimmy. Skou. Ah, apa w pran tan? Depi w wè sa w pa gen fanm. Depi madanm ou pati ou pa gen kontwòl ou panse se pa gen fanm. Ebyen frè mwen, yon sèl bagay, pa mete m nan zen, se sa sèlman m te ka di w, mwen m ale frè. Non poko poko frè frè m, ou pa t fè foto l menn? Non m pa non m pa gen videyo, m pa gen foto m pa gen videyo, ebyen n ap ale, ebyen ok frè m, n ap ale, yes. Men mwen se gon mwa li pati, li ka manzè, mezanmi nan kisa m pran la a? Nanm ou enpòtan pou Letènèl. E l enpòtan pou mwen tou. M ta renmen wè nanm ou vin jwenn Letènèl, frè m. Baz, tèt mwen ap fè m mal. Yo. M ale. M ta renmen w vin jwenn Letènèl, frè m Jimmy. Baz, m deja jwenn Letènèl. Bib la. Se konsa, dayè, patnè a pale ansanm avè m. M pral nan legliz li a. Letènèl Papa, nan dènye tan sa yo, ouvri je jèn yo non. Paske jèn yo vle fin peri. Mesye moun. Jèn yo vle fin peri. Ee, Bon. N ap rewè tande. N ap rewè. Epi lè fini jan de bagay sa yo menn fò w pa bay yo konsa. Wè si w ap preche yon ti jèn, ou pa ka wè m konsa menn w ap vin preche m levanjil la. Preche levanjil la nan fason pa m. Diskou Dexter yon gwo bout bèt. Aprè sa mwen m pap janm tande w menn. M te gentan asepte ansanm avè yon lòt patnè deja men m pa gen lòt pawòl m pral tande nan mou la ankò. Si oh se eh gade yon manti m pase m bay nèg la. M pa menm kwè si nèg la pa tap bat mwen menm nan. Misye kwè nan manti a vre. Si m di nèg la m wè yon blòdè kap bo avèk madanm misye kwè m. Se antouka m tripotay twòp wi. Oh Bondye fò chanje m wi papa. Paske bagay sa mwen m ka mouri ladann. Paske bagay tripotay la vre depi m wè yon bagay m paka pa pale. E misye kwè nan bagay la wi. Gad jan m bon sou li. M te sipoze fè l peye m wi. M te sipoze fè misye peye m. Hein? Se kounya m mete misye nan dezilyon avèk madanm li. Twò sòt monchè. Madanm nèg la pati depi yon mwa ou di nèg la bagay sa epi l kwè vre. Se oh! Gad jan m bon sou misye. E l pa t konn si m t ap pran l nan kou sa non. E m pa menm rekonèt nèg la menm. Antouka, misye ka dèyè m lan, swa l al di madanm li sa, madanm li ap chèche m lan, m pa wè mwen m lage. Kounya la ou nan lari, mwen m nan lari, ou nan lari tou. M pa konprann ou. Ke ou pa konprann mwen an? Ou nan lari, m nan lari tou. E pa lakay la m te kite w depi yè, kounya la ou nan lari jodi a la. Depi kilè w sòti? Depi yè, avan yè. Kote w te dòmi? Avan yè. Nan je m te dòmi, kote moun konn dòmi? Poukisa w mande kote m te dòmi an? Ou pa konnen nan je m dòmi? Antouka m bezwen w wi. Men mwen wi. Men ou wi, nou pap ka pale la non. Sa k fè n pap ka pale la? Paske sa m ap di w la enpòtan. Anben la pou di m pase m gen bagay maryaj la m pral fin jere la, m poko fin jere l. Ou kwè ke ou ka tande sa m ap di w la nan lari an? Oh, ou mèt pale m ap tande w, sa k genyen la? Anpil bagay. Tankou ki bagay konsa m pa t panse? Epi fè rapid pale menn pou m al fè wout mwen. Mwen menm ki pou ta mete w cho e ou k ap mete m cho, pa fè m bagay konsa. Enben pale non. On ti eksplikasyon m bezwen nan men w. Sou ki dosye? Sou dosye fanm ou gen gwòs pou ou an. Fanm gen gwòs mwen. Yo di m gon fanm ki gwòs mwen? Wi. Kòman l rele? Kòman kòman l rele a? Ou pa konnen w gon fanm ki gwòs pou ou ki gen 7 mwa? Oh bon, se enfòmasyon w ap chache. Ou pa konn kilè w te mete l? Sa vle di, maten an lè ou pito leve a je w lave pou w ap chache m nan Pòtoprens pou w di m gen fanm k ansent 7 mwa. Kòman fè pou m pa chèche w la? E mari m ou ye, marye m pral marye avè w. Si m aprann konnen ke ou gon fanm ki gwòs pou ou, e pa pou m chèche w pou m jwenn eksplikasyon? E pa pou mwen. E pa pou ou? Non, kite m al jere sa m pral jere a. Sa w pral jere la menm? Bagay maryaj la. Sa k di w n ap marye? Milou, manje tout manje a bouch ou men pa pale tout koze tande. Dayè n gentan fè tout moun konnen n ap marye. Radòt sa w ap vin pale a la pou kisa? E kounya mwen menm si m fè tout moun konnen ke w gen fanm ki gwòs pou ou? Bon sa k pase w la? Sa k pase m? M ap defann dwa m, m ap mande sa k pase m. Ki dwa w ap defann lan la? Kòman ki dwa m nan Stardens? Pou m aprann konnen ke w gon fanm ki gwòs pou 7 mwa w ap mande m ki dwa m? Kòman fanm nan rele? Kòman m fè konnen? Epi wap wap radote la menn. Ou fout kòmanse nève m wi menn. An radote map radote? Wi, ou kòmanse nève m. M pap radote ankò. Hein, sa wap fè ou pap radote a? M pap radote ankò, premye, dènye fwa map radote ansanm avèw. Ou fout kòmanse nève m menn. Oh oh. Ey, m pa konprann. On lè maryaj, on lè maryaj rive pou nou konsantre nou. Pou n fè yon bagay kounye a w ap vin fè yon pakèt ranstay la menm. Pa gen maryaj ankò non. Sa k di pa gen maryaj la? Mwen menm ki di l e pa avè m ou ta pral marye, pa gen maryaj ankò. Fanm ki gwòs pou ou al marye avè l. Enben zafè ou machè. Vouzan pou ou avèk pa gen maryaj ankò. Ki mele bouda m pa gen maryaj ankò? E kòb ou k t ap depanse a? Ah e konsa w pran l? E kòb ou k t ap depanse a? Vouzan machè. Non tenten mesye. Apa m ap pale a Stardens li vire do l li kite m kanpe. Enben sa yo di a e vre. Li te plis anvi kite m. Bonjou madam. Oh! A pa e Milou? Bonjou. Kijan w ye Milou? M anfòm wi. Sa w gen w move konsa? Poukisa kesyon sa? Ah m mande sa w gen w move konsa, w pa ka atrap mwen konsa. Men m pa zanmi w ou pa gen dwa poze m kesyon sa. Ah ou te oblije zanmi m pou m poze w kesyon sa? Wi. Depi w wè sa. Pale vit mesye paske m pa gen tan a pèdi. Stardens fè w fache depi w wè sa. Oh sa sa gade w menm se li ki te fè m fache. Wi malfektè sa tou ap fè moun fache vre men kisa w gen avè l menm? Kòman kisa m, ou annik kanpe m nan wout mwen pou w ap poze m kesyon sou vi prive m? Non, e pa vi prive w, paske jan m wè figi w ye a, m santi ou gon bagay k ap ba w pwoblèm. Ou wè figi m make pwoblèm? Bon, m pa di sa non. Nou ka eseye aranje sa. Ok, kisa w vle menm? Stardens se zanmi w? Wi, Shine se zanmi m. M panse si l se zanmi w, ou konn anpil bagay de li, pa vre? Mwen menm, malfektè sa, m pa konn anyen de li non. M gen dwa byen avèk ou men m pa konn anyen de malfektè sa mwen. Sa k ap pase w la? Sa gen w pè l konsa? O bon nèg la e malfektè li ye moun l ap mache touye e mwen menm. M pa nan bagay avèk malfektè. Ou ka ban m yon ti enfòmasyon de li kanmenm. Bon, Stardens se malfektè li ye, mache touye moun, Stardens chache fanm, fanm gwòs pou li. Kisa? Enben sa yo di a e vre? An, ou pa t konnen. Lè w pale de fanm gwòs pou li a, sa vle di l gen plizyè fanm ki gwòs pou li, pa vre? Li gen nenpòt 7 a 8 fanm ki gwòs pou li.